Bonsoir mes amours, kòman nou ye, sa k regle? Mwen espere nou tout anfòm gras a Dye. E se zanmi pa nou Wilta Gras Fidèl, e menm timoun lèd la k toujou parèt nan kay la. Mwen gen kèk tan ke m pa parèt nan kay la. Men jodi a mwen parèt nan kay la pou m pataje yon ti ide ansanm avèk nou. E m kwè sa ki vle ap pran, sa ki pa vle tou, yo p ap pran. Ou menm k ap itilize telefòn jounen jodi a, èske nou konnen enpòtans telefòn genyen? Èske nou konnen kòman pou nou itilize telefòn ke pou l pa mete nou ni nan zen, pou l pa mete nou, sa vle di ke nou te deja pa t gen kapasite pou l pa mete nou pi mal ke jan ke nou ye a? Lè nou gen telefòn nan men nou jounen jodi a, jounen jodi a telefòn gen anpil opòtinite ke l ban nou. Men gen anpil nan nou tou ki pa arive pran opòtinite sa. Avèk rezo sosyo jounen jodi a, gen anpil, anpil, anpil biznis online. Biznis sa yo, yo vrèman bon, yo vrèman enteresan, e depi w antre nan yo tou, ke w ap wè w ap fè pwofi nan yo. Se pa sèlman lè w ap travay avèk vwazen, vwazin pou w ap redi, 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 lè w vin lakay ou tout zo kò w fè w mal. Pou w wè, e pa lè sa pou w wè w ap fè lajan. Men avèk telefòn sa k nan men w lan, ke w ap arive manje avèk li. Pa egzanp, genyen TLC, genyen Timex, genyen Petronpay, e genyen dòt toujou ke menm si m pa site yo, e gen sa tou ke m pa konnen. Avèk biznis sa yo ke w ap arive fè pwofi, menm si w pa ta rive grandam, grannèg, men w ap arive fè pwofi, w ap rive demen si Dye ve ke w ap ka manje. E pa dèske w pa ka manje non, men w ap ka manje pi alèz, w ap ka manje pi byen toujou. Pa egzanp, biznis sa yo yo menm ke ou envesti yon kòb ke Petronpay, Timex e dòt toujou, yo ba w 300 pou 100. Sa vle di ou envesti 50, yo ba ou 150. Ou envesti 100, yo ba ou 300. Ou envesti 300, yo ba ou 900. Ou envesti 500 dola, yo ba ou 1500 dola. Sa vle di Timex pandan 4 mwa ke ou fè 300 pou 100, Petronpay pandan 10 mwa ke ou fè l. Wè ou menm ki gen telefòn nan men w, pa rete ap ranse avèk vwazen, vwazin. Pa rete ap ranse avèk zanmi, avèk fanmi ki p ap, yo pa janm pran anyen y ap regle pou ou. Lè w fin pale, w pale, w pale, w pale. E pa anyen l ap regle pou ou, kouche w dòmi. Men avèk telefòn sa, lè w p ap pale, epi w ap gade, w ap fè kòb. W ap fè piblisite pou biznis yo, epi w wè w ap fè kòb. Lè sa, w ap wè gon avni demen pou ou. Ou menm ki jèn, ou menm ki kòmanse aje tou, w ap wè gon avni pou ou, dakò? Ou wè ki enpòtans telefòn gen? Avèk telefòn nou chita lakay ou, ou rantre nan yon biznis online, e biznis sa, chak jou ou leve ou gade kont ou, ou wè kont ou gon ti bagay sou li. Konprann, li gon ti bagay sou li. De jou an jou l ap ogmante. Jodi a l te 1 dola, demen si Dye vle l 2 dola. Oubyen demen si Dye vle l 3 dola. Oubyen demen si Dye vle l 2 dola 50. Konprann? Pou semèn ou ka fè yon 5 dola, oubyen ou fè 6 dola, oubyen ou fè 7 dola pa semèn. Sa pral depan de ki kantite kòb ke ou envesti. Imajine ou wè tout enpòtans yon telefòn genyen. Nou pran telefòn nan, n ap itilize yon telefòn sèlman pou nou gade zen sou entènèt. Pou nou gade zen sou entènèt, nou menm lè nou gade sou stati moun nou yon bagay, epi nou kouri pran sa nou wè sou stati moun nan, nou kòmanse ap fè kòmantè pa nou. Oubyen tou nou pran l, nou mete sou stati nou. Nou pa chèche anyen pou nou regle avèk telefòn nan pou nou fè lajan. Ou wè kòman nou mechan? Se mechanste sa rele. Ou menm ki chita sou kont moun, wi, pa gon moun ki pa t sou kont moun. Tout moun ki arive genyen, tout moun ki arive pa sou kont moun jounen jodi a, men yo te sou kont moun. Ou menm ki sou kont moun, lè ou gen yon moun ou sou kont li, li voye yon ti mwayen ba ou. Ou tande gen anpil biznis sou rezo sosyo. Ebyen, si entèl voye yon ti bagay ban mwen, sa l voye ban mwen an, ban mwen, li mèt se 50 dola, li mèt se 25 dola, gen biznis sou rezo sosyo a ki bay opòtinite ou envesti 25 dola ke ou fè 75 dola. Genyen tou, ou envesti 50 dola, ou fè 150 dola. Ou envesti 100 dola, ou fè 200 dola benefis. Ou envesti 300 dola, ou fè 600 dola benefis. Manman lajan w lan plis 600 dola fè 900 dola. Lè yon moun voye yon ti bagay ba ou, wi m sou kont moun, vrèman. Petèt li ka pa ka regle anyen. Men pandan l pa ka regle anyen an, fòk ou menm ou reziye w ke ou di ebyen ok, m ap envesti nan sa pou m wè kòman l ap ye. Ou ka envesti ladan l, devèn pou ou pandan w envesti ladan l nan se lè sa swa l kanpe, swa l gon pwoblèm. Men pa kont li gen pwoblèm nan, pa met nan tèt ou pou di konsa, a, m rantre nan tèl biznis, e pandan m antre ladan l nan li tou kanpe, m p ap rantre nan biznis sou rezo sosyo ankò. Non. Èske w konn kote reyisit ou ye? Hein? Èske w konnen pandan ke w ap travay a blan e poutan pou w ap travay ou bourike, ou rive demen w pa ka manje non. Petèt se la wi, petèt sou rezo sosyo a chans ou ye, ke pou w gen yon, pou w gen mwayen ke pou w manje, paske w ka pa ka gran nèg. Si Bondye pa siyen ke pou gran nèg, pou gran dam, w ap jwenn pou manje. Konprann? W ap fè ti mwayen pou manje, lè konsa l ap pi bon pou nou. M konseye nou, chak grenn moun k ap gade ti videyo a, ke ki gen telefòn nan men nou, chèche yon mwayen pou nou regle yon bagay pou nou fè lajan, dakò?